Mwen se yon Ayisyen, mwen fèt ann Ayiti, m grandi ann Ayiti, mizapa 5 an m fè ap etidye an Frans. E m te toujou tounen nan peyi m, mwen te deside tounen nan peyi m, mwen deside travay nan peyi m, mwen deside envesti nan peyi m, mwen deside rete nan peyi m, mwen deside mouri nan peyi m. Poukisa Ayiti? Ou ta chwazi Ayiti? M pa chwazi Ayiti. Ayiti chwazi m. M pa chwazi kote m fèt. M pa chwazi. Ou te gen opòtinite pou te ayè, ou wè lòt bagay, ou gen opòtinite pou fè l kòm anpil lòt moun fè l, kòm mwen fè l. Ou di ke nan peryòd sa yo, Ayiti te tèt anba. Ayiti toujou tèt anba depi m fèt. Ok, ban m di w yon ti sekrè apwopo de mwen. Wi, mwen fèt Ayiti, men mwen wè lòt bagay. Donk sa vle di ke m gen opòtinite pou m konpare. Ok. E m kapab di w nan tout sa m konpare an, sa mwen gen la a satisfè moun ke mwen ye an. Poukisa? Jou ke m sispann kreye, m gen enpresyon m ap mouri menm kote an. Mwen bezwen kreye pou m viv. Ayiti ban m opòtinite, tèlman gen pwoblèm pou rezoud ke men m ranpli chak jou. Mwen santi ke m gen yon misyon. Wi, m te gen dwa yon lòt kote. M pa konnen si mwen t ap santi mwen osi itil si m te yon lòt kote. Itilite ke mwen genyen an, valè sa m ap fè an, mwen pa kwè gen okenn lòt kote ki t ap ofri m sa. Nan sa ke mwen wè. Wi, mwen gen le chwa. Wi, m te kapab fè yon lòt bagay. Men, à la fin de la journée, lè m pral gade, vire dèyè pou m gade pakou mwen, ki pakou ki pral fè ke mwen santi ke m di, m te merite pase sou tè sa a, wi. M pa panse ke se pakou ki t ap pi fasil lan. M pa panse ke se pakou ki t ap ban m mwens kè sote an. M pa kwè ke se pakou k ap ban m mwens kè kase an. E mwen dakò avè w, n ap viv nan de kondisyon ki difisil, n ap viv nan de kondisyon ki kè kase. Ki envivab pou anpil moun. Wi, non, definitivman, men se paske li envivab pou anpil moun ke nou gen responsabilite pou nou korije l. E si tout moun kouri, kisa ki pral transfòme an opòtinite tout sa ke nou konnen, e nou konnen, e zòt konnen tou ke tè a chaje opòtinite. E mwen dan yon pozisyon kote ke se pa panse m panse, se pa sipoze m sipoze, mwen konnen ke opòtinite yo la.